girl, it's your girl Gito, you know, I'm back avèk yon lòt videyo. Sa ka fèt, se Gito, mwen nan kay lan, you know. Mwen gen lontan m pa fè videyo, yo, sa ka fèt. Jodi a m pote yon bonm pou nou, you know. Ok guys, so, nou konn de kisa m vin pale la? Jodi a mwen deside pou mwen pale. Mwen vin pale apwopo de ex mwen, you know, nou te konnen gen anpil moun ki ap poze m kesyon sa, yon valè moun k ap poze m kesyon sa, èske mwen menm avèk Shenaida ansanm? Èske nou pa ansanm? Èske ou ansanm avèk Shney? Ou pa ansanm avèk Shney? Poukisa nou pa ansanm? Nou se yon bèl koup, nou se this, nou se... Ok. Sa se DM mwen k ap sone konsa. TikTok mwen, DM mwen k ap sone konsa nan zòrèy mwen. Gito, ou renmen avèk Shney toujou? Ou pa renmen ak Shney? Lè m live. Gito, poukisa ou pa renmen ak Shney? Sa k pase? Poukisa nou kite? Ok. Jodi a m deside pale. M pa t ap vle pale sou sa paske, you know, sa gentan pase, ok. But, rezon ki fè mwen pale, fòk mwen reponn fans mwen yo. Paske fans mwen yo confuse, yo still confuse toujou, yo pa konnen si mwen menm avèk Shenaida ansanm ou nou pa ansanm. Ok, jodi a m ap di nou sa. M ap di nou sa e m ap redi nou li ankò. E mwen toujou di l nan live mwen, yo ka pa vle kwè m tou, you know. Ok. Pou moun ki ap pede poze m kesyon, èske mwen renmen avèk Shney? Non, mwen pa avèk Shney ankò. M pa renmen avèk Shenaida ankò, nou kite lontan sa. Nou pa ansanm ankò. Mwen gen mennaj mwen, Shenaida gen mennaj li. M pa konnen tou. But mwen menm mwen gen mennaj mwen. Ok? M pa single. Rezon ki fè mwen menm avèk Shenaida pa ansanm. Rezon pèsonèl, you know, m p ap ka mete l sou social media paske sa rete ant mwen menm avèk Shenaida paske m pa renmen pote Yeah, rezon mwen menm avèk Shenaida pa ansanm nan, li vrèman pèsonèl, you know. Sa rete private, privacy, you know. Paske mwen m pa renmen pote anyen sou social media, m pa pale bagay sa yo. Sa rete ant mwen menm avèk Shney, ok? But, pou moun k ap poze kesyon yo, èske mwen menm avèk Shenaida ansanm? Non, nou pa ansanm, nou pa ansanm vre. E mwen menm ki di nou sa, nou pa ansanm. Ok? Kòm nou ka confuse toujou, nou pa kwè, yes, nou pa ansanm vre. Mwen menm avèk Shney pa ansanm, you know. Chak moun chache wout yo, nou move on, you know. Fòk ou move on nan vi sa, si w pa move on, w ap kofre. Ok. Èske gen moun ki ap di Shenaida twonpe m, Shenaida this, Shenaida that? But sa yo, m pa konnen bagay sa yo. M pa konnen rezon sa yo. But m gen rezon m ki fè mwen menm mwen deside kite avè l. Sa se rezon pèsonèl mwen, private, rete antre mwen menm avèk Shney. Se pa pou rezon ke pou mwen, bri kouri ki t ap kouri sou TikTok lan, li te renmen entèl, this, that, paske PD se te nan avèk yon pakèt moun sou TikTok. Mwen pa t konsène a bagay sa. M te toujou konn pale avè l, Shney, èske se vre sa yo di an? Ok, just pale a moun yo. Pale avèk moun yo pou klase moun yo nan wòl yo, pou moun pa sal non. Paske mwen wè mwen menm, m pa renmen moun sal non. Paske mwen vrèman sansib pou non. E sèl bagay m pa renmen, you know. M pa renmen lè moun ap site non m nan bagay ke mwen pa fè. E rezon sa ki fè m te konn di l sa, m te konn di, cheri, si y ap site non sal, sal non konsa sou social media, ou sipoze fè yon videyo pou stop yo. Si w pa fè sa, y ap still site non. So li pa t konn tande m. M just ok. Tout sa yo te konn nan tèt mwen, m pa di anyen. So, mwen menm avèk Shney, nou cool, you know. Nou zanmi, pa zanmi tankou close konsa non, but nou zanmi konsa, you know. Si m bezwen m di, yo, tèl bagay fèt tèl jan, si li menm li bezwen m tou, m di tèl bagay fèt tèl jan, you know. But nou pa pale tankou bagay mennaj, non. M pale an baz avè l, yo, sa k gen la baz, this, that, you know, atis, bagay sa yo. Konsa m pale avèk ex mwen. Depi ex mwen ye, konsa m pale avè w, paske m pa vle pou m ap text ou baby, chéri, bon, ex mwen ye, m pa nan bagay sa, you know. So, pou mennaj mwen wè bagay sa yo, jan bagay sa yo sou telefòn mwen, mwen evite bagay sa yo. And then, m pa tèlman pale avèk ex konsa tou. Se sèl bagay m pa janm fè, m pa pale ak ex konsa paske m pa tounen ak ex mwen. M pa renmen bagay sa yo, ok, m pa tounen ak ex, m pa renmen sa. So, pou moun ki ap di konsa, nou bèl koup, nou ta sipoze rete ansanm, but pafwa sa w bezwen, se pa sa moun nan vle, you know? Ou te ka chwazi pou di, ok, m ap fè yon bèl fwaye, yon bèl dis avèk moun nan, but se pa sa moun nan vle, moun nan, ok, ou just, ou al chache sa w vle a ou menm. Men mwen menm avèk Shney, nou pa kite pou bagay social media. Paske nou te wè sa, nou te wè anpil deblozay ki te konn ap fè apre yo te fin tande mwen menm avèk Shney break up lan, nou te kite an. Gen anpil deblozay sou TikTok apwopo de bagay sa. Y ap joure tifi an, li pa t fè sans, you know. Sa pa t mache pou mwen ditou. Even though m pa t ansanm avè l, but sa pa t janm bagay, m pa t yon bagay ke mwen te aplodi okenn moun pou l te antre ladan l. Rezon sa ki fè ke m pa gen zanmi mwen, m pa janm gen zanmi. So, pou m pa fè zanmi antre nan relasyon m, you know. Even though l te zanmi m, depi e zanmi w ye, rete nan limit zanmi w, relasyon m rete relasyon, you know, m pa nan bagay zanmi, mennaj, m pa nan bagay sa. Depi m ap regle bagay mennaj mwen, kite m regle bagay mennaj mwen. Ou se zanmi m, zanmi rete apa, you know. So, m pa t janm vle okenn moun social media antre nan relasyon, bagay relasyon mwen menm avèk Chney, bagay sa yo. Nou kite tout bon vre. Pou moun fans mwen yo ki pa fin kwè, m kwè nou confuse de bagay sa toujou. Mwen menm avèk Chney pa ansanm. Tout bon, tout bon, tout bon. Jodi a nou tande l nan bouch mwen sou YouTube mwen, ok? Nou pa ansanm tout bon, nou kite tout bon. Nou pa ansanm vre. So mwen gen mennaj mwen. Mwen gen mennaj mwen. And then, pou moun ki ap di konsa, Gito, ou gen crush? Ou gen mennaj? Mwen pa, mwen gen, nou te gen crush, so mwen gen mennaj mwen kounye a. Mwen gen mennaj mwen. So mwen gen mennaj mwen, m pa tèlman, m pa gen bagay crush, bagay sa yo. Mwen gen mennaj mwen, but mennaj mwen pa renmen social media. E m pa ta vle mete mennaj mwen sou social media ankò. Mwen toujou di sa, m pa nan tankou poste mennaj mwen sou social media. E l pa renmen bagay sa yo. M pa wè pou ki rezon m pral mete l sou social media. Rezon ki fè mwen pa vle relasyon m sou social media. Paske mwen sonje mwen menm avèk ex mwen, li te konn ap poste, m te konn ap poste l. Tout bagay sa yo se tankou yon bagay ki nan vid li te ye. Sa k fè mwen te di l nan vid? Paske lè w ap poste moun nan sou social media, and then dèyè kamera gen anpil bagay k ap pase, ou menm ou pa konnen, lòt moun pa konnen. Se pa sèl mwen menm nan relasyon ki konsa non. Gen anpil relasyon ki kraze sou YouTube lan, ke ou menm ou pa konnen. Ou pa konnen sa k ap anndan, dèyè kamera sa w ap gade a. Ou pa konnen sa k dèyè l. Paske ou just wè moun nan fè videyo antre yo, fè bèl videyo, fè al shopping, montre moun sa yo posede. E poutan dèyè kamera gen anpil bagay k ap pase. Ou wè kounye a sa k ap pase sou YouTube kounye a, yon pakèt YouTuber avèk madanm yo, yo kite. Relasyon an kraze, paske w ap pwouve fans lan kisa w ap fè, w ap pwouve life ou sou social media, e poutan dèyè kamera, ou gen anpil bagay k ap pase w. Moun nan pa konnen sa. E sa k fè mwen toujou di mennaj mwen sa. E mennaj, m byen kontan mennaj mwen pa renmen social media tou. Mwen renmen sa anpil. Sa k fè mwen di mwen renmen sa paske m pa t ap vle mennaj mwen pou l renmen social media pase m konsa. M ka renmen social media e paske l gentan konnen kisa m ye. Paske li gentan wè m renmen, e bagay sa m fè sou social media, fè moun ri, fè TikTok, bagay sa yo. Men li menm, si l vin renmen social media tou, sa vle di, li pral renmen atansyon. Li pral chache atansyon nan men moun, fè dis, e jiskaske nou nan diskisyon, fè jalouzi, e nou kite. Ou wè sa m ap di w lan? So, relasyon kounye a yo, gen anpil relasyon sou YouTube lan k ap kraze vre. Pa gen bon relasyon sou YouTube ankò. Paske yo fin kraze. Nan mete mennaj sou social media. Of course ou ka mete fanm nan sou social media. But e pa pwouve moun nan sa w ap fè non. E dèyè kamera, fò pwouve l tou sa w ka fè. E sa nou pa konnen an. Dèyè kamera gen anpil bagay k ap pase tou. Se sa anpil moun TikTok pa konnen sa mwen menm avèk ex mwen te konn ap pran dèyè kamera. Nou te just wè l ap poste, m ap poste l, but nou pa konnen sa k ap pase dèyè kamera. You know? E sa, e rezon sa ki fè ke m p ap janm poste madanm mwen sou TikTok mwen. Ni li menm li pa, bon, li menm, li pa fè bagay sa yo. Baby pa fè bagay sa yo. Sèl mwen menm ki fè yo. E m p ap janm mete l. Fans mwen yo toujou ap di, Gito, kilè w ap montre mennaj ou, Gito, kilè w ap dis. Se pa fòt mwen sa k fè m pa vle montre nou mennaj mwen. Se paske mwen pa vle pote relasyon m sou social media ankò. Mwen vle pou m ap viv byen a mennaj mwen. Pou m kontan nan relasyon m ye a. Se bèl bagay li ye lè w kontan nan relasyon, lè w ap viv byen a mennaj ou, li konprann ou, li renmen w, li ba w respè. Bon, men sèl bagay pou w gen nan relasyon, respè. Respè len pou lòt. Si pa gen respè nan yon relasyon, sa vle di se yon bagay ki konsa l ye. Paske, imajine w, ou ka di moun nan nenpòt sa w vle, Si w pa gen respè pou li, ou ka pale avè l nenpòt jan w vle. Li pa fè sans. You know? So, e se videyo sa m te pote pou nou. M panse ke n a sispann mande m, èske mwen menm avèk Chney toujou ansanm? Non, nou pa ansanm. Mwen menm avèk Chinada pa ansanm. Ok? So, Chinada se baz mwen, you know? Se baz mwen. Avan te fèt li, m just text li happy birthday baz, you know? M text li. So, mwen menm avèk Chney nou pa ansanm, nou just zanmi. Paske nou pa t gen anyen, tankou m ta di nou, on bagay mal ki fè nou kite. Se on bagay ki vrèman, li mal wi, men li pa tèlman mal mal. Men nan may mwen li mal, you know. Se sa k fè m kenbe l private, li private antre mwen menm avèk Chney. You know, m p ap janm pote l sou social media, men sa Chney di, men sa l fè m. Non, sa rete privacy, you know. E sèl bagay m pa vle, m pa gen dwa janm fè sa pou m vin avèk bagay mwen sou social media. M ap wè nou wè figi m, m p ap janm wè nou, m p ap janm kite nou wè anndan m, ok? So, whatever video nou wè m ap fè sou TikTok, sou YouTube mwen, m p ap janm pote pwoblèm mwen sou social media, ni pwoblèm relasyon m sou social media. Paske depi w pote bagay sa yo sou social media, sa vle di karyè w fini. Se rete moun ou ye a, and then goumen jiskobou, jiskaske kote ou vle rive a, ok? Se videyo sa mwen te pote pou nou. Pa bliye, samdi si Dye ve, m ap fè videyo tou paske se fèt mwen dimanch. Dimanch si Dye ve se fèt Gito. M ap pote, m ap vin, m ap fè videyo samdi, m ap fè videyo dimanch, e m ap fè prank tou, ok? Mwen gon prank m ap fè. So, m ap pale sou. M ap fè videyo samdi, dimanch, lendi. M ap fè videyo pou tout semèn sa yo k ap vin la, you know, paske mwen ap off. Share videyo m yo, like, comment, and then voye lòt moun vin, paske tiraj lan, m gen pou m fè ti bagay giveaway lan, ok? Pa bliye giveaway lan. Mwen gen pou m travay sou bagay giveaway lan. Mwen gen pou m fè giveaway limyè. Nou konn wè limyè y ap fè TikTok yo. Mwen gen pou m fè giveaway de limyè sa yo. Anpil bagay, anpil bagay. Whatever peyi ou ye an, m ap voye l pou ou. Sa w pral fè, subscribe channel mwen an. Epi, e videyo sa mwen te pote pou nou. Bye.